Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou vin avèk yon bèl egzèsis pou nou la sou akò sus 2. Epi nou pral fè l ansanm avèk nou, men avan tou sonje Jésus revient bientôt, ranje lavi nou avèk Letènèl dèzame. Sa li vrèman enpòtan. Ann nou ale. N ap fè, n ap travay 3 akò sus 2, yon fason pou nou ka byen, byen, byen konnen akò yo. N ap fè la dyèz oubyen si bemòl sus 2. Aprè sa nou pral fè mi bemòl nan katriyèm kòd la la, sus 2. Aprè sa n ap fè fa sus 2. Epi n ap tounen sou la dyèz la ankò. 3 akò sa wè m pase a, nou ka itilize yo nan plas akò ki majè. Pa egzanp, si n ap jwe, nou fè la dyèz majè, nou kapab pase sus 2 nan plas li. Pa egzanp, ke nou kapab fè re dyèz majè, ebyen n ap pase sus 2 nan plas li. N ap fè fa majè, n ap pase sus 2 nan plas li. Ok? Kounye a la, gon lòt ti egzèsis ke nou pral fè avèk akò sa. Nou pral fè sa. Ok? Nou fè sa. Akò sus 2 a, epi nou pral travay avèk dwèt 1, dwèt 2, dwèt 4, swiv kazye yo. Li kòmanse nan yon liks, ok, oubyen yon apèj majè, ok. Nou fè sa. Ok, la nou fè yon glissando oubyen yon lyezon. Aprè sa nou vin kenbe fa sus 2. Pandan nou kenbe fa sus 2 a, kote nou wè dwèt 4 ye a, n ap fè sa 2 fwa. N ale avèk dezyèm kòd la, epi nou tounen avèk premye kòd la. Sa se yon sòt de lyezon li ye tou. Ok, se de teknik pou kapab mete flè e fè solo. Ok, nou fè sa. Depi nou fin fè l, epi nou tounen sou la dyèz ankò. Ok, nou fè ba da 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 do da de. Ok, ba da do da do da di. Epi nou pral fè fa. Se trè fasil. Ok, nan menm fòm sa ankò, nou pral montre w lòt bagay ankò. Nou pral fè la sus 2. Aprè sa, nou pral fè sòl 7 sus 4. Aprè, nou pral fè do minè 7. Epi nou fè sa. Epi nou pral fè la 7 sus 4. Fa 7 sus 4, eskize. Epi nou tounen sou la dyèz. Yon fason n ap fè mouvman sa pou nou kapab abitye ansanm avèk akò yo. Ok, nou fè sa, wè. Ok, nou kapab fè ti mouvman sa yon fason pou nou kapab byen alèz avèk akò a. Ok, akò a fèt konsa. 7 sus 4 la fèt konsa. Gen 3 dwèt ki nan menm kazye. Dwèt 2 jwe nan twazyèm kazye nan kòd mi an, nan gwo kòd la ki se sòl la. Epi nou jwe avèk dwèt 3 nan fa, nan katriyèm kòd. E nou jwe avèk dwèt 4 ki nan menm kazye avèk dwèt 3, ebyen ki nan la dyèz. Epi nou jwe avèk dwèt 1 nan do nan dezyèm kòd. Ok, nou fè sa. Ok, nou mute senkyèm kòd la. Ok, epi nou fè sa. Wè, apre re minè 7 la, nou ka fè sa. Oubyen nou fè sa. Nou ka fè sa. Oubyen nou fè sa. Epi nou vin la sou fa 7 sus 4. Epi nou tounen sou la dyèz ankò. Sa yo vrèman enpòtan. Fè yo byen klasik, ok. Kounye a la, si n ap fè l, n ap ritme l, ebyen n ap fè l konsa. Ok, se yon fason pou nou kapab alèz avèk akò yo, fè ti egzèsis ansanm avèk yo. Pou nou kapab alèz, byen alèz ansanm avèk yo, epi pou nou ka fonksyone. Se trè fasil. Tchaw, tchaw.